mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Jis avan m kòmanse videyo jodi a, mwen vle di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la. Mèsi a ou menm tou ki poko abòne e ki pral pran tan pou abòne, pou like, pou kòmante e pou pataje chanèl la. Jan nou konnen deja, kè m pap sispann bat bravo pou nou. Videyo jodi a, jan nou ka wè l nan tit lan, videyo jodi a li pral pale sou yon sijè k ap fè anpil aktyalite, jan nou ka wè l, se Strong, tout moun konnen l, se yon sijè kòmsi depi w sou YouTube, tout kote w pase w ap wè tout moun ap pale de Strong, de Jenny Queen, de Fedna, e ou vire sou Facebook, se menm sijè an, sou Instagram, sou WhatsApp, se yon sijè k ap fè aktyalite. So, m panse ke petèt m ka dènye moun k ap fè videyo sou sa, piske depi semèn pase, se sa sèlman kòmsi moun, ou jwenn pifò YouTuber ap fè videyo sou sa. But mwen menm, m konn Strong kòmsi nan karyè pwofesyonèl li, m gade kòmsi, like, e seri l, tout sa, m admire talan l, but se pa yon moun m konnen vi prive l, tout sa, kòmsi, pou m te ka deside akoz de sa k pase a, m di, m pral pote yon kritik sou sa l fè an, oubyen m pral pote yon jijman sou sa l fè an, oubyen pou m di, men kiyès ki koupab, men kiyès ki responsab ou pa. Non, videyo jodi an pa baze sou sa, paske ke jan nou konnen l deja, lè w wè vi yon atis oubyen yon moun ekspoze, like, jodi an sa rive, ou jwenn yon moun di w, men tèl bagay ki fè sa rive. Moun sa l al rakonte yon lòt moun li, e si l vle l ajoute pawòl pa l ladan l. Epi se konsa pawòl la ap mache jiskaske yon moun vrèman pa konnen kisa, kòmsi byen fonde istwa lan, yo pa konnen kisa vrèman. Sa vle di chak moun ap pale an fonksyon de sa yo tande, an fonksyon de sa yo konprann, but pa an fonksyon de sa yo konnen vrèman. Donk sètadi mwen menm m pa konnen fon istwa lan, m pa konnen kòmsi kisa k te pase, kisa sa te fè rive konsa. But sa k vin jwenn mwen mwen menm, sa m resevwa, sa m tande an, sa m konprann nan, m tire yon bagay de li pou m pataje ansanm avèk nou. Like, m tire, èske m ka di pozitivite? Ok, m tire kòmsi yon bagay ke m ka pataje ansanm avèk nou ki ka ede nou tou. And then m pa vle like pou m vini, pou m vin di nou, men kiyès m bay tò, men kiyès ki gen rezon, men kiyès ki gen tò, paske m pa vrèman konnen e istwa lan bagay jan sa te pase. So, sa m ap di nou kòmsi gon bagay nan lavi ou genyen l, kòmsi lè w genyen l, fò w gade l, kòmsi fò w sere, ou konn wè lè w gen yon trezò, ou sere l ou pa vle pèdi l, enben se konsa, paske pèsonalite w. Pèsonalite w kòmsi se yon bagay m te ka di, si w pèdi l, se pa ke w p ap rejwenn li non, but idantite, imaj ou reflete anvan an, e sitou si l negatif, l ap plis rete ke si w ta afiche yon bagay pozitif apre sa. Sa m vle di pa la, se paske m pa pral di ayisyen, but se lèzòm an jeneral m te ka di ki toujou gen tandans, like, kenbe sa w fè de mal la. Ou mèt fè 10 byen, yon pakèt byen, but sa k mal la, m gen enpresyon kòmsi li plis enkane nan lespri l ke sa l fè de mal lan. Men se menm jan ansanm avèk pèsonalite an. Nou toujou gen tandans di pa gen moun ki pafè, pyès moun pa pafè. Wi, se vre, pa gen moun ki pafè, nou tout se efò n ap fè. But efò sa, kounya la, ou dwe fè l chak jou nan ou menm pou amelyore moun ke w ye an. Si w konnen w te gon bagay ou te konn ap fè ki pa bon, w ap travay au jour le jour pou w ap amelyore l. So, ou pa gen pou di paske ou konnen pa gen moun ki pafè epi w ret baze sou sa w di, m ka fè sa m vle, oubyen m ka fè, tout moun ka fè erè, paske m konnen demen m ka repare l, and then, piske Bondye te padone, Bondye konn padone tout moun, so nou ka padone tou, and then si m fè erè sa, m ap mande padon epi m ap jwenn li. Non, se pa sa vrèman, paske jan m di an, gon bagay ou fè nan lavi w, and then, apre sa, menm si w ta vle chanje moun ke w ye an, l ap swiv ou. L ap toujou swiv ou. E se si, menm si moun k ap pale de ou an ap pale w an byen, mal lan ap foure ladan l kòmsi san l pa konnen, paske m gen enpresyon se psikolojik. E menm jan m te ka di w, yon moun ki te konn abitye vòlè. Epi moun sa leve jodi an, li di konsa, bon, ok, li vle chanje lavi l, li konnen, li konsyan ke sa pa yon bon bagay, li di konsa, jodi an, m p ap fè tèl bagay ankò, m p ap vòlè ankò. Ou wè moun sa, l ap jwenn anpil moun kòmsi k ap felisite l pou aksyon l poze an, ke li konsyan de eta l, li pa fè sa ankò. Men ou wè menm moun sa k ap felisite l lan, moun nan ap antre mal li te konn fè a ladan l kòmsi, petèt konsyamman ou enkonsyamman, tout sa se pou kòmsi, se pou n fè atansyon kòmsi avèk sa n ap fè, aksyon n ap poze, epi kòmsi kenbe pèsonalite nou, kenbe dignite nou, paske kòmsi m te ka di w se li ki idantite w, se li k reflete kiyès ou ye. So moun sa pral di w konsa ke li pral eksplike w moun nan ap di w, ou wè jenòm sa, ou wè kòmsi kijan l bon, li sèvyab, li bagay kounya. Si w ta konn jan jenòm sa te vòlè anvan, la, se kòmsi imaj lan toujou rete nenpòt kote ou pase, sesi, e sesi menm si moun ap pale de ou an byen. Se jan m te ka di w, ou gon klou, ou, kòman m te ka di sa, ou foure l nan yon mi, oubyen nan yon pòt, apre sa, yon lòt jou, ou leve, ou deside retire klou sa. Kisa k pase? Twou an toujou rete, sa vle di, espas kote twou an te ye an, li, klou an te ye, I mean, li toujou la, so li pa soti. So se menm jan m te ka di w ansanm avèk pèsonalite w. Aksyon strong ou poze jodi an, anpil nan nou ka konnen pou ki rezon, but anpil nan nou tou pa, gen dwa pa konnen pou ki rezon. Paske nou pa anndan l vrèman, nou pa konnen kòmsi kisa k fè l poze aksyon an ou pa. So, peu importe demen si Dieu veut Strong ta vin deside chanje moun li ye an, but sa ap toujou la. Sa ap toujou la, sa ap toujou dans l'histoire, de plus ke li se yon pèsonaj piblik. E menm si w ta jwenn des générations ki vin aprè nou, ki pa t prezan nan sa k te pase an, epi ki vini, ki renmen Strong antanke moun li ye an, l ap jwenn yon lòt moun ki te di, men kisa Strong te fè yon lè. Men kisa, e sa tou, dèfwa nou pa kont moun nan, men nou rayi l an fonksyon de sa nou tande. Men pran egzanp sou menm moun kòmsi Strong te gen anpil fanatik. So, anpil fwa nou pa konn vi prive moun yo vrèman. Dèfwa nou konnen yo, but nou, se pa ke vi prive moun nan li ekspoze a nou menm vrèman. Nou tout la, anpil nan nou konn Strong antank aktè. Donk se sa l fè, se la nou konnen l, se nan sans sa nou konnen l, nou konnen l antank aktè, nan seri l jwe, nou renmen l kòmsi nan sans sa, nan, like, nan travay l ap fè kòmsi, nan anviwònman nou, fè nou griyen dan nou, tou sa. Se konsa nou ye l. Men depi kilè nou te konn Strong, depi kilè nou te konn lavi Strong, epi pou sa pase, epi pou nou just deside di konsa, nou pa renmen l ankò, nou sesi, nou sela. Nou pale kòmsi se yon moun nou te konnen depi lontan, nou te konn tout vi l, e ke, ya, m konnen kòmsi gen de moun ki reflete yon imaj, e ke gon bagay ki vin pase, nou pa t atann sa de li, nou ka di, yo, m desi, m pa t atann sa de li, oubyen moun sa fè m dezapresye l, m pa t atann sa. Men tou sa ankò, se dèfwa, sa rive nan inyorans, kòmsi nou gen dwa pa konn yon bagay, nou gen dwa pa konnen rezon ki fè moun nan poze tèl aksyon, menm si kòmsi aksyon l poze an gen dwa kòmsi fè nou parèt desi vrèman, fè nou panse nou pa t atann ansanm avèk sa. But tou sa rete, se paske nou pa te konnen moun nan, nou pa konn moun nan, nou konnen l antank aktè, but nou pa konn vi prive l vrèman. And then, nou pa ka vrèman desi oubyen nou pa ka vrèman di konsa ke nou pa t atann sa de li, paske nou pa t konnen, nou pa konnen si l pa t konsa deja. So, e pa kòmsi se yon bagay m te ka di li fè l pa sipriz, li pran nou pa sipriz. Strong te ekspoze tout vi li, te fè konnen men kiyès li ye, li se yon moun ki perfect, li se yon moun kòmsi ki pa konn fè erè, epi li poze aksyon an, tout moun sezi. Yo, paske Strong te montre yon move imaj, tout sa. And then se de menm pou Jenny Queen tou or Fedna, piske pifò moun nan pozisyon Fedna, epi kèk moun nan pozisyon Jenny Queen, bon, men m vrèman pa pozisyone m paske m pa konnen byen fonde istwa lan, m pa konnen sa k pase, and then sa se, sa rete nan kad kòmsi vi prive w. Epi yon lòt bagay ankò m retni nan istwa sa. Bon, m pa ka, m pa fin di ke m retni paske m vrèman pa konnen si sa pase konsa, m pa konnen si tout moun la, kòmsi. Gen anpil moun k ap enkrimine Strong, ki pa menm gade, ki pa menm, like, ki ka gade yon seri petèt, e gen moun tou se atravè istwa sa yo vin tande pale de Strong, epi y ap mache chèche sou YouTube, sou Facebook, e enfòmasyon, buzz, tout sa. Gen de moun ki pa t menm konn kiyès ki Strong nan menm. Se atravè sa yo konnen, epi ou jwenn se moun sa yo k ap opine anvan. But, lè m ap gade seri de Je suis enceinte lan, yè, m ap li yon pòs ke Wilmix, yon, I mean, e pa Wilmix non, yon jenòm poste sou Facebook e ke li pale, li di sa se deklarasyon mari Jenny Queen nan. Li di sa se deklarasyon l e ke lè m ap li l, m wè mesye an parèt vrèman tankou yon moun ki abati, ki like, ki pran yon kou. E sa se konpran. Sa se konpran and then sa fè l mal. But, kòmsi n ap jije sou desizyon mesye an, n ap jije sou reyaksyon Strong fas a sa. M panse ke sa rete yon bagay de pèsonèl e li menm ki konnen si sa l ap jere an pi fò, si karyè l ap pwofesyonèl lan pi fò, oubyen sa ki rete de pèsonèl a li menm, li pi fò. Lè m li bagay sa, m vin wè kòmsi istwa li rakonte an, jan sa vin pase an, m pa konnen si nou tout gade Je suis enceinte, sa reflete seri Je suis enceinte lan, paske la m vin yon ti jan konfyoz. Kòm li make sa gen 2 zan de sela depi sa pase, but li di se resamman li konnen ke pitit Jenny Queen t ap pote an se pa pou li, sa vin kòmsi reflete seri sa. Like, wòl Strong te jwe, epi, m pa konnen si nou tout kòmsi, e, kòmsi, kòman m te ka di sa? Reflechi sou sa oubyen gade sa m ap di an, like, e, prèske m ka di fizyon, m pa konnen, m pa ka jwenn mo a vrèman, tankou jan bagay sa yo parèt menm jan. So sa vin fè m ap poze tèt mwen kesyon, m ap di kèt, èske kòmsi se lavi an, kòmsi, like, ki gen de sipriz konsa, ki konnen kòmsi sa ta pral pase, oubyen kòmsi seri sa vin fèt kòmsi li reflete imaj Strong konsa, oubyen èske se akoz de sa yo te viv lan epi yo bay Strong jwe wòl sa, yo fè seri an soti konsa sou menm istwa lan, paske si nou tout konn istwa lan, sa k ap pase sou entènèt lan vrèman, e ke nou gad seri Je suis enceinte lan, n ap wè se menm bagay lan, se menm istwa lan vrèman, se menm bagay. But si nan objektif yo fè l lan, se pa t nan objektif pou yo te montre imaj Strong, pou yo te reflete imaj Strong, se te yon seri ki te fèt vrèman konsa, sa vrèman kòmsi ka montre kòmsi kijan lavi an, li gen de sipriz ladan l, paske jan m di nou an, se menm bagay lan, se menm imaj lan, se prèske menm istwa lan ki dewoule ladan l. Donk, pou tout sa pou m di nou, anpil fwa ke nou gen yon bagay kòmsi de mal ki rive yon moun, nou chwazi fokis sou sa ki mal lan, nou chwazi pote de kritik, aksantye nou sou sa ki mal lan, but nou pa tire yon pozitivite nan sa k rive l lan. Si kòmsi anpil ka konsa te prezante, lè yon bagay mal rive yon moun, nou te plis chèche tire pozitivite an ladan l pou n te bay tèt nou yon rezon, like, pou n tire yon konsèy oubyen pou n te bay tèt nou yon rezon kòmsi erè moun nan fè a, n ap fè yon jan pou n pa repwodui l, epi n te eseye kòmsi konprann moun tou, m panse ke kòmsi t ap gen mwens viktim sou rezo sosyo yo, paske, e menm sa, menm sa, sa ale menm pou youtubè yo tou, paske m remake anpil tou, mwen menm m fenk kòmanse, la m fenk kòmanse, jan nou ka wè l, m poko a anpil abòne, tou sa, mwen lè m ap gade anpil youtubè, anpil youtubè kòmsi ekspoze vi yo a nou menm, yo ekspoze vi nou, e sesi se pa yo k fè l volontèman, but se paske nou menm, nou mande yo. Nou mande yo, nou toujou ap poze yo kesyon, poze yo this, poze yo that, nou vle konn vi prive yo. Vi prive moun nan, li toujou vrèman enterese nou. But, sa k pase ansanm avèk Strong nan, malgre ke m pa panse ke vi prive, I mean, vi prive l te osi ekspoze sou entènèt lan, but jodi an sa vin sèvi l kòm yon fwèt. Kote ke non sèlman l ap pran baton nan men konsyans li, but l ap pran yon baton nan men yon pakèt fan ki te renmen l e ki desi, ki chwazi enkrimine l or kritike l pou sa k rive an. Enben se menm jan kòmsi like nou toujou bezwen konnen vi prive youtubè yo menm jan. So sa fè panse tou ke sa ka rive menm jan an tou, sa ka rive and then vi prive moun nan toujou enterese nou, but imedyatman ke moun nan fon, m pa menm di yon erè non, yon ti bagay pase ploup! So, sa ka rive kòmsi pou wè kòman menm moun sa yo y ap enkrimine moun sa ke yo ap di yo renmen an, oubyen moun sa yo te bezwen konn bagay de li menm. So, sa m ka di nou, fokis sou nou menm, fokis sou moun nou ye an. Nou yon aktris, nou yon pèsonaj piblik, nou gon yon, like, yon, kòman m te ka di sa, yon atis, yon youtuber, yon bagay kèlkonk nou renmen, nou renmen, nou apresye sa l ap fè a, yeah, ba l love lan. Ba l love lan and toutotan n kapab. And aprann sipòte moun nan, and nan bon and nan move moman lè nou di nou renmen l avèk tout kè nou tout bon. Paske jan m di nou an, pa gen moun ki pafè, tout moun ap eseye travay sou moun yo ye a au jour le jour. Jodi an m pa gen yon bagay pou m fè pou m fè w plezi. Ya, m ap travay, ok, m vle di m ap travay pou m fè w plezi. M ap travay pou m fè w kè w kontan. Men m ap pale de moun mwen ye a. M pa gen pou m al chanje moun m ye an pou m fè w plezi. Ok, sipozon ke jodi an nou atann de mwen yon moun ki like, k ap ekspoze kò l sou net lan, k ap fè tout bagay jis pou m ka gen yon milyon dabòne, oubyen pou m ka jwenn nou renmen m. M pa gen pou m fè sa pou nou paske m pa moun sa. Ok? M pa moun sa, m pa gen pou m fè sa pou nou. M gen pou m rete moun mwen ye a e pou nou aksepte m jan m ye an. Donk, se sa. Videyo a un peu long. So, m panse ke se sa yo m te pote sou nou jodi, pou nou jodi an. And then m pa t vrèman vle opine m sou sa ki pase a, paske jan m di nou, m pa vrèman konnen byen fonde istwa lan, m pa konnen tout bagay, men m te vle tire kòmsi sa k rive a, m te vle pran yon pati ladan l, pou m te ka di nou, kòmsi pou m te ka konseye nou sou rete moun nou ye an, and then lè m di rete moun nou ye a, si nou konnen gon bagay lakay nou ki pa bon, ki ka anpeche nou avanse, oubyen ki ka kòmsi gen yon enpak negatif sou nou demen si Dye ve, eseye travay li pou n amelyore l. Pa chita di nou pa perfect and then jodi a nou ka fè yon erè demen n ap korije l, non. Se jodi a w genyen pou amelyore l, amelyore l. Paske jan m di w lan, pèsonalite w se idantite w, premye imaj lan se li k reflete w. Si lè m te fenk parèt sou YouTube, m te vini toutouni, m t ap danse toutouni, e ke demen m te vini, m te vini tankou yon mè, se pa sa n t ap kenbe, se pa mè a n t ap kenbe, kwè m si nou vle. Se sa m t ap reflete de negatif lan, se li k ap ret nan mind nou. And then nou t ap di, menm si m tankou yon mè, nou t ap di, nou t ap envite lòt moun abòne a chanèl la, moun t ap di, demwazèl sa ou wè ki mè jodi an, premye videyo l, men sa l te lage wi, anpil moun pral gade. Tout sa pou m di nou, sa nou fè anvan li rete, and then sa nou fè de mal lan tou, li rete. So, pa gen moun ki pafè, tout moun se efò n ap fè, nou tout kòmsi, ann travay sou pèsonalite nou, ann travay sou moun nou ye an, ann kòmsi chèche tout sa k pa bon, tout kote nou kòmsi pa gen nou menm. Epi, nou pa like, Nou pa gen dwa kòmsi pou n jije yon moun tou. Fò nou konn sa, nou pa gen dwa pou n jije yon moun. Si mwen menm mwen pa pafè, ou menm ou pa pafè, erè moun nan fè a, m te gen dwa pa t fè l, but m gen dwa fè yon lòt bagay tou ki ka fè yon lòt moun jije m. E m pa t ap renmen m pou m nan yon pozisyon pou moun ap jije m. Ok? Donk se sa pou n met nan tèt nou. So, nou pa jij, and then nou pa mye plase pou nou kategorize nou pou n di n ap jije yon moun sou aksyon ke l poze. Paske anpil fwa yon moun poze yon aksyon, nou pa konn kisa k fè l poze l. Nou pa konn nan ki sitiyasyon moun nan ye ki fè l poze l. Nou pa konn kisa k fè l poze l. But sa pa sifi pou nou, paske nou just kontante nou a opine sou sa k rive moun nan, like, jije moun nan, tou sa. Non, nou pa gen dwa sa. Nou pa gen dwa sa. Wi, se vre moun nan se yon pèsonaj piblik. E nou gen dwa, nan lanmou nou pou li, nou gen dwa kòmsi pou n opine. Like, pou n di sa k pase, oubyen pou n pote senpati nou pou li. Paske se sa. Se sa, se aksepte moun nan ansanm avèk sa l fè an ki pa bon an. Donk, ou renmen l, se pote yon sipò pou li, konseye l si w kapab. Di sa w fè an pa bon, se vre. But amelyore l, chèche kòmsi pou amelyore moun ke w ye an. Donk, se sa moun nan bezwen. Se pa vrèman kòmsi yon moun k ap diskrimine l, tou sa. Donk, anpil fwa, nou aksantye nou twòp sou vi prive moun yo. N ap chèche konnen yo. Lè nou konnen yo, yo twòp pou nou, epi nou Kòmsi nou pa ka jere sa vrèman. So jan m di an, nou pa mye plase pou n jije yon moun sou nenpòt aksyon ke l poze. Donk, kontante n sou tèt nou, sou amelyorasyon tèt nou, epi n ap vanse. So, se te tout pou ti videyo jodi an. M espere ke nou te enjoy li. N ap rewè nan yon lòt videyo. Bye!.